Ok, so si m byen konprann, nou vle m ba nou videyo yo pi souvan, nou vle m ba nou videyo yo pi long, nou vle m ba nou videyo chak jou, poste nenpòt, ok? So, mwen gen yon sèl ti bagay nan sa m p ap ka fè. M p ap ka poste chak jou, m ap ka poste chak jou apre. Tankou si m poste mèkredi, m p ap poste jedi, m ap poste vandredi. Si m poste vandredi, petèt m ka poste samdi oubyen m poste dimanch. Paske se weekend, m gen tan pou m edite. And then, timoun, jodi a, se yon aprèmidi, li prale, li gentan 2 zè, 2 zè. So, jan nou wè m nan e konsa m ye, m te gen anpil travay m ap fè, nou konnen lekòl pral ouvri, Bella pral lekòl. Bella gentan lekòl, Bella nan jump start. So, mwen gen videyo pou m fè, mwen gen kay la pou m fin netwaye, m gentan kòmanse, m gentan pwòpte chanm timoun yo, m ap lave, m ap fè yon bann bagay jodi a, douch la pou m netwaye. M te deep clean douch la like 2 or 3 days ago, so m p ap fè l. But like, m gen pou m netwaye like the rest. Ok? Timoun yo nan chanm kanape a, y ap gade tele, epi kounye a timoun, m pral fè bagay. Premye sa m vle fè, m vle fè kizin nan anvan, apre sa m vle fè. Stephen fatige paske nou te ale nan pisin. Are you tired, Baba? No. You're not tired? I'm not tired anymore. You're not tired? Not. Oh. A little bit up. You a little bit up? Yeah. Nice. So, nou te ale nan pisin, li genlè fatige. Pou dine pita, m panse m ka fè tonmtonm. M te fè kalalou, m panse m vle fè tonmtonm. Paske mwen menm, m anvi manje tonmtonm. E Bella renmen tonmtonm, so Bella ka manje ansanm avè m. But lòt moun yo, yo pa tèlman renmen tonmtonm. So, zafè k te gade yo. Jan tonmtonm yo, so. You want a banana? These bananas are good. So you can have one. You got no confidence, baby. Pandan m ap fè travay la la, timoun, ban m tou montre nou yon jaden ke mwen gen, ke mwen jwenn sou TikTok Shop. Pou moun ki pa konnen, mwen pwomote bagay sou TikTok Shop chak jou. So, yo voye pwodui ban mwen, mwen pwomote yo. So, m te jwenn jaden sa sou TikTok Shop. Ban m montre nou. Jaden an, timoun, oh my God. Jan nou ka wè, timoun, gen de nan plant yo ki gentan leve. Oh my God! Nou ka wè lòt la avèk sa ki gentan leve. I am. Hi. Bella te vle nou di hi, 'cause nou t ale nan pool la jodi a, m te oblije lave cheve. Bella pral manje tonmtonm avè m. You're so gorgeous. I'm gorgeous? Oh, thank you. You're so gorgeous. No, I said you're so gorgeous. No, you're gorgeous. No, you're No, gorgeous. You're gorgeous. You're so gorgeous. No, you are gorgeous. Di mèsi. Bonjour. Say thank you. Wè Bella, e mwen Mèsi. E mwen ki fè moun sa w ye la jodi a. Mèsi. M konn sa k pi motive m pou fè m netwaye tout kay la. Jodi a, m tankou m te pral fè l, men m pa ta pral clean, tankou deep clean. Jan m ap fè a. M te gen pou m fè rad timoun yo, m te vle fè l yon jou ke m pa t gen travay. Men jodi a m pa pral travay. So, m di, pandan m tou gen tan, m ap tou fè l paske ou pa konn demen. Ou konprann? Bella, sa w ap gad la? Sa w di la? Fout ou deyò. Men Bella di m fout mwen deyò, wi. I said fout ou deyò. Ok, timoun, so, mwen prèske fini. Sèl sa m pa ka fè, m pa ka vacuum. But apre sa, m santi mwen fè tout sa m ta sipoze fè. I wanna do your makeup again. Huh? I really wanna do your makeup again. No, not today. Bella vle fè makiyaj mwen. Maybe. So, sèl sa m rete pou m fè se bathroom nan. Apre sa, m gen anpil videyo pou m fè pou TikTok. And then apre sa, m pa panse m ap fè manje aswè a. M pa panse m ap fè manje paske m twò fatige. And then, m te di m ap fè tonmtonm. M pa fin panse si m pa fin si ke m ap fè sa. Apre sa, m prèske fini, m mèt di w tout, m mèt di w, m fin fè tout sa m te gen bezwen pou m fè. Kizin nan pwòp, m pral bale la avèk mop, epi fè douch la, apre sa m al fè bagay pou TikTok. Epi m pa konnen si m ap kontinye. Yo di m apre tout videyo, tout pratik ou fin fè, ou toujou pa ka fè fo sil ou pou kò w. Ou toujou pa ka mete lashes menm jan ak tout lòt moun yo pou kò w pou fè w 2 semèn, pou fè w 1 semèn. Epi jodi a m vin moutre w step by step kijan pou fè lashes ou. Mwen menm se yon moun ki pa renmen bagay woy woy, m pa renmen bagay ki twò anlè. Sa vle di, m toujou chache fè ti lashes mwen vrèman piti, m pa renmen gwo bagay, m renmen lè bagay mwen parèt natirèl, ok? So, jodi a, sa m gen nan men m lan, li genyen volim 8, volim 10, volim 12, volim 14, volim 16, volim 18. Mwen menm pèsonèlman, m pa renmen volim 18, 16, 14. Mwen renmen 12, 10, 8, ok? So, pou jodi a, m ap jis itilize 10 avèk 8. M ap mete 10 yo la, epi m ap mete 8 la devan. Apre sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen youn nan bagay sa yo, jan, whatever jan yo rele a. W ap bezwen youn ladan yo. Epi, nan kit ou pral achte a, l ap tou vini avèk yon bond, and then yon seal. Seal la, se pou lè w fini, bond lan, se pou avan ou kòmanse. Ok, epi w ap bezwen yon miwa. Li vrèman enpòtan pou gon miwa. You need one of these, ok? So, premye sa w fè, one more thing. Your lashes, plim je w, yo sipoze clean, yo sipoze pwòp. M gentan lave pa m yo, yo pwòp. Yo pa gen okenn rès glue ladan l, yo pa gen okenn si anyen ladan l. They need to be clean, ok? So, pa m yo, yo pwòp. So, sa w fè, ou pran bond lan, like that. Ou gade nan miwa, 'cause ou bezwen yon miwa. Epi, ou aplike l. Ou aplike l kote w vle. 'Cause mwen, m gentan konnen kisa m ap fè. Ka lave figi nou. 'Cause ou pa ka pa lave figi w. At least m konnen mwen, m pa ka pa lave figi m. Fò m lave zye m. Ok, lè w fini aplike l konsa, li la, ou pa menm bezwen kite l fè anpil tan menm. Ou prale nan lashes ou gen an, m ap pran nimewo 10, ok? M ap pran nimewo 10, m ap mete l chita nan sa. Ou wè jan m mete l chita? Epi m ap jis ouvri je m. Pa mete l nèt sou waterline nou non. Jis mete l prèske pou li pa ban nou pwoblèm. Mommy, Mama. You can go sit on the couch. Oh. Ok, lè m rive devan konsa, se lè sa mwen ajoute 8 mwen an. M ka ajoute 2 oubyen 8, oubyen 3. 2 oubyen 1, oubyen 3 tou, sa depan de jan m bezwen li gade. Men m panse pou jodi a, m ap ajoute 1 oubyen 2. Èske w wè jan sa vrèman easy, timoun? Èske w wè jan sa vrèman easy? It was like the easiest thing ever. Ok, just like that, timoun, mwen fini avèk, jis konsa, m fini avèk youn nan zye yo. Epi, lè m fini konsa, mwen pran sa, epi mwen foure l konsa, epi m peze l, jis pou plim je m avèk sa. M p ap ban nou manti, sa konn fè m 2 semèn. 2 semèn, se mwen menm ki konn retire l pou kò m. Ok, timoun, m fini. Nou ka wè yo. M fini. And then, gen moun, lè y ap fè l, yo jis pase sa konsa. Mwen menm m pa fè l, m pa fè l konsa, paske m santi lè m fè l konsa, yo pa dire m anpil tan. Sa m fè, m pase sa anndan sa konsa. Ou. M fè l konsa, epi mwen antre anndan sa, epi m klanpse yo. Like, m lock them in. Ou konprann sa m di w? Lock them in. So, yo ka fè m 2 semèn, oubyen 2 semèn, prèske 2 semèn edmi. Oops. You gotta lock them in, okay? Ok, timoun, se final look la sa. Hopefully ke sa ede nou pou pwochèn fwa n ap fè lashes nou. Ok, bye. M ap fè videyo pou TikTok Shop, epi gen pizza anba fou a. Li 6 è. Timoun, nou wè m fè tout jounen avè n.